kiyè a ta marye avèk asyèt la, fò ta gen yon preparasyon k fèt. Men pa janm gen yon preparasyon kiyè avèk asyèt la pa janm marye pou yo ta vin ini anndan bouch mwen. Men kout. Konprann? Se yon gyèt. Se non l ki konsa, ou konprann? Ah, gyèt. Vwaman. Se konsa konpè, men. Papa m renmen lè l ap bwè kafe, e tankou pou l bwè kafe, kòmsi m ta fè kafe. Èske se fanm ki pa genyen, ou dimwens, mwen menm ki pa chèche? Ay nèg, li pito pa bwose dan l, li pito pa benyen pou l ret nan jaden an. On ti dòmi m ap fè la. Solèy a gitan, l gitan fè plenn wi. Woy, se dlo sa. Woy! Somi! Ah! Tchè papa! Kilè vèmin sa ap kite m an repo? E, tchè bagay sa l ap fini ak m. Miyou! Mèsi papa! Vin pale w pitan mwen. Paske, m di sa, se timoun, bon, mesye n ap fè klas 2 kounya. Men wi, wi papa. E, ou konn sa w ap fè mwen la? M ap pral, papa pa nan jaden an pitit an wi. Papa w pral nan jaden an e bouyi yon ti dlo kafe pote pou mwen. Ou konprann? W a pase bò kay ti Pidèl la, w a achte 2 dola pen, bere, manbe, pou pote pou papa w nan jaden an. Ok, pitit an? Ebyen, m ap fè sa, papa, men apre sa, m te gen yon bagay ki vrèman enpòtan pou di. Sa l ye la, pitit an? Ou konnen m ale lekòl la, tout timoun yo nan klas la, yo mete m jwe yon laptop, tout moun yo gentan gen laptop la, mwen sèl ki pa gen laptop, mwen pa konn laptop sa. Èske w fè tout sa kapab pou m ka Laptop, papa. Kisa k laptop la? Laptop pou m ka ba ede m fè devwa pou m ka fè egzamen. Ok, aswè, m ap pale sou sa. Ok, pitit an, wi? M espere w ban m yon bon repons, papa. Ou mèt ale. Ebyen, antouka, pitan mwen, antre tande. Vini, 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 antre. Paske m pa gen sa la pou m lage li nan lari a la, pou bann, yon pakèt nèg m ap gade m wè kounye a la tèt yo, se grenn pitimi wi, tèt krepisay. Ret la. Fèmen andidan wi. Paske m pa gen ti pral kriye sa la, m ta lage li nan men davodri sa yo. Bon. Kon m ap ale nan jaden an la, e demwazèl la pral fè kafe a. Ah, m ap fèmen. Kòman y ap fè sòti? Bon, m retire. Wi, k ap sòti. Li fèmen la, m gen dwa konprann kwa se pwoteje m ap pwoteje l, epi se detwi m ap detwi. Pa gen pwoblèm. Epi oke, m ap ale nan jaden. Ay, gad on lavi mesye, gad on lavi, gad on lavi. Gad yon peyi, gad on lavi. Mesye, pou jan m wè m grangou a la, pou jan m wè m grangou a la. Men m grangou, m pa pral vòlò. Epi, m gade m wè si m wè kokoye sa ta gen kèk grenn ladann, m ta moute l la, m pran 2 grenn. Men avan m moute l, pè a e nèg, li pito pa bwose dan l. Li pito pa benyen pou l ret nan jaden an la, pou l ap veye jaden sa la. E mwen, m grangou, fò m manje. Bon, m gade m wè si pè a pa nan jaden an la. Gon patat la, pè a pito dòmi nan patat la pou l veye patat la. E mwen l ap veye nan jaden an. E mwen fò m manje patat la nan men pè a. E m pa pot grangou pou pè a. Gade bèl bagay ki anndan mesye. Fout! Menm si w tande peyi yon peyi bwa kale li ye, li kote bèl. Ah! Kote sa, e la m ta domine pitit mwen. Bèl bagay nèt wi mesye. Bon, m al kot patnè m lan. Aprè sa. Bon, m al kot patnè m lan. Nenpòt jan, m al kot patnè m lan. Bagay sa yo, paske mwen vant mwen ye a la, ou te mèt wè nèg fre, pa panse yon bagay serye, al fè bra kale sou nèg, poutan anyen. Kounya la, al kote l la la, sa m pral di? E nonm sa, se bay levanjil li pral bay. Li pa bezwen konnen doulè vant mwen. Gad, jodi a fè 3 jou depi menm a bouch mwen pa fè akolad. Yo konn di bouch ak lang, menm si w wè yo nan mòde, men dan anlè avèk anba yo pa janm ka ini. M pral met pawòl nan bouch li. Fason, si m ta di se pè a m pè, m ap mouri grangou. M pral gade si pè a pa nan patat la. Pou m wè sa m ta ka fè. Paske, lè m grangou a la fò m manje. Paske, fò m manje, m grangou anpil la. E m pa p vòlò, fò m manje. Mwen gade pè a la, m ka pran de patat, m boukannen, gade bannann pè a gen la. Kaka mesye. Kèt. Bannann pè a pa la menn, si bannann sa bon la, m sove wi menn. Kèt menn. Si bannann sa bon la, m ka non kaka m pase menn. Kèt. E misye nan manyòk la fòm ta pran yon wè ti pè a pa nan jaden an la mwen si m ka sove tèt mwen la m gran. Konpè, lè m di w sa konpè, se patat sa ki rele ti lan, se patat ki donnen wi. Donnen anpil wi konpè. Wi. Se patat. W ap di ti nan, ti nan konpè, fò w di m ti nan kisa? Non, patat la. Non, yo ba l on non. Non an dwòl, non an dwòl. Non, men pa dwòl non. E non an yo egziste pou li. Alò, se pou, se non patat la. E non patat la. Se li ki rele konsa, ou konprann? Ti gyèt. Se non l ki konsa, ou konprann? Ah, gyèt. Vwaman. Zanmi m! Oh, frè pa m. Sa k genyen frè? Anfòm wi. Nèg anfòm menn. Nèg anfòm wi. Monchè m kontan wè w wi. Ah, monchè pa kontan m kontan wè w tou non menn. Monchè sa k pase, sa k pase Vid? Ah, monchè, ou konnen nan peyi sa la, si m di w gon bagay ki ka pase apre bagay kanal sa m tande trete nan lespri moun nan anyen ankò frè. Oh waw, monchè se yon bagay ki enpòtan anpil vre wi papa. On bagay m pa ka konprann tou zanmi m, pandan m tou di w sa. Men poukisa Abinader enterese avèk peyi nou epi l pa vle wè Ayisyen konsa? Monchè, se yon kesyon ki mande anpil refleksyon. Se yon kesyon ki mande anpil refleksyon. Se li ki konnen ki avantaj li jwenn. Ou konprann? Se li ki konnen ki avantaj li jwenn. Waw men. Pandan se tan sa, monchè, ou toujou al legliz wi menn. Monchè oo, m pran vakans. Oh. Legliz ki gen vakans lan? Wi, m pran vakans. Kòman vakans lan? Kòmsi ou konnen, m pran vakans pou 2 zan, apre sa ma tounen. Eskize wi, èske ou konpare legliz menm jan avèk lekòl? Bon, m pa konnen non, men kanmenm m pran vakans paske menm Letènèl konnen gen vakans. Se konsa konpè, men lè l di sa, depi nan mòn Azoubodo, se m gon ti demwazèl lakay la la, k ap pot yon ti kafe ban mwen la, m pa pral vale l. Donk si w tou la, w ap tou desann ou pran tou, paske w konnen se konsa bagay la ye la. An menm konpè, m poko wè w travay la pou yo gentan ap pot ba w non konpè. Kisa? Depi a 8 è m nan yon jaden, m di ti pitit la pot yon ti kafe ban mwen. Bon w wè depi te lè sa li poko janm vin akey. An men konpè, fò te tann li lakay, bon w pa tann li lakay konpè, bon w poko fè anyen, ou poko sakle menm yon bit konpè. Epi. Sa w di m la konpè? Oh, bon w poko sakle yon bit konpè. Ebyen ok, m ap sakle konpè, m ap. Men konpè piga ou ap yo. Non, se pa bon pye a non m vini. An e fo pye a? Sa se fo pye a. Bon pye a m kite li lakay. E vre? Sa se pye travay. An bon. Pye sòtab la m kite li lakay. Podyab! Men si yon lòt vwazen pase pran konpè, sa w ap fè? Non, kote m sere l la, m konsève l. Li p ap ka jwenn li. Kote m sere l la. Tèt chaje, tèt chaje. Kounye a la menm nan, se sa m. Labib te di ke lè Kris te vini, Jezi menm vini an chè e an os, li te vin libere pèp li a. Men kounye a la, èske si yo ta peye Jezi pou l vin sou tè sa, Ayiti, kote ki gwo kadach, kote ki gwo, gwo, gwo zam, èske l ap vle vini? Monchè, ban m di w trè klè, ou konn sa lapawòl Bondye di? Enben, se li k bay konesans avèk tout moun sa w wè ki kreye zam. Men kisa pawòl la di, li bay konesans avèk tout moun pou yo kreye zam, men okenn zam p ap kapab itilize pou detwi yon moun si Bondye pa bay pèmisyon. Pou byen di w frè m, Jezi ka vini. Jezi gen otorite pou l antre nan chan nèg ki avèk zam yo. Ou konprann? Li gen otorite pou l antre nan chan san l pa gen anyen, san l pa gen okenn malè ki rive l frè m. Nèg yo. L ap kapab vini. Yo mwen nèg sa yo frajil la. Ban m di w. Ebyen, sonje, ou pa sonje kapasite Bondye genyen? Yo konn di m li. Yo konn di w li, men w pa kwè nan sa. E pa kwè m pa kwè. E pa kwè m pa kwè. Men, gen de bagay mwen yo parèt enposib. Paske, ann imajine. Gen lè pa konn wè gwo zam nèg yo. Ann imajine, yon lanmè wouj avèk yon gwo zam, se prèske parèy. Kòman Bondye te fè itilize enbyen yon sèvitè l enben pou te fann lanmè wouj la, pou se sa Bondye pa kapab fè? Se yon bagay ki ekri monchè, bon m pa t la, kòman m te, kòman m ta Kòmsi w pa kwè ladan l? Yon bagay yo nèt ekri, nenpòt moun ka ekri l, mwen menm m ka nèt leve m ekri l, a pa ou menm, ou ka nèt ekri yon bagay. Kite m di w frè m, kite m di w, kite m di w, ann pa kontredi pawòl la. Tout sa w wè ki ekri nan liv la, se de pawòl ki verite. Tout sa ki ekri nan liv la, yo tout kapab. Chè mwen ti pitit la pa janm vin ak kafe a non. Men konpè, men travay pou travay konpè pou yo vote pou ou. M te di pase bò kay ti pikèt la pou y achte pou y achte on 2 dola pen sèk, pen manbe, pen bare, ou konprann? E pou m ka voye ale ake. Konsa menm konpè? Mande respè mèt mesye. Konpè kenbe ou a byen wi. Ye o, sa w konnen li dwe pase la. Kafe a m poko bwè wi. Oh oh! Se kafe a m poko bwè. Woy! Konpè, lè m di w sa konpè. Konpè genlè son gaz ki genlè ap pale konsa. Genlè sa son manman sa ye konpè, sa son manman. On manman? Oh, m panse on maklouklou genyen wi. Konpè pa pito pase manchèt la pito m ta wè. Tabi kòkòm? Hein? Hey! Tap tou retire tabi kòkòm. Mesye! Men sa w ap fè avèk tapito kòkòm? Oh! Tabi kòk, sa se bagay Bondye ba ou, se li ou pa ka viv non. Ah, fò w viv avèk li. Wi, fòk ou viv avèk li. An m panse w t ap ban m moso ladan l monpè. Kote pa w la? M pa genyen non. Se lè mèt li bezwen w ki sa ye w ap bay li? Ah byen, Bondye konnen. Ah, Bondye konnen tout bagay vre pitit an. Tèt chaje. Bay gen pi gwo kafetyè pou m fout kafe a bay papa m la non paske sa m gen la li twò piti e papa m li menm lè l ap bwè kafe e tankou dlo l bwè kafe kòmsi m ta fè kafe a epi m tou leve l mete l devan m m ap oblije pote l nan sa ba li paske m konnen li pa bwè ti tak kafe antouka fò m rele kòkòt la pou m ka di l m ap vini. Kòkòt! Sa w konnen, m ap rive nan jaden an la, m kouri pote yon bagay bay papa m. Ou mèt tann mwen anwo a bò pis lan epi depi m fini, nou prale pou nou te ka fè devwa. Pa gen pwoblèm cheri a. Dakò. Bizou. Mwa! Apa si a pa rete selibatè nan peyi a m deja pa sove. Gad kòman m ap mal pase mesye. M selibatè e medam yo ap fè stil. Èske se fanm ki pa genyen ou dimwens mwen menm ki pa chèche. M ap sibi yon move moman. Yon move moman ki p ap bon pou mwen. Se nan di w nan, pa met jèn jan w sou pye pou l fè tout sa k gen pou l. M pa kont non, m pa kont sa w di a. M konprann. Men èske jan m wè grangou a, mèt la? Paske m gen prèske 3 jou la, ou wè men sa, li pa janm fè akolad avèk sa. Sa vle di ou konnen pou kiyè a ta marye avèk asyèt la, fò ta gen yon preparasyon k fèt. Men pa janm gen yon preparasyon kiyè avèk asyèt la pa janm marye pou yo ta vin ini anndan bouch mwen. Men kounye a, kisa m ap fè? Èske Bondye konn grangou sa ki la menm? Kesyon m poze w. Ok, pou byen di w, e ou vle fè m santi ke ou gen 3 jou poko manje. Wi. Men ann di, ki demach ou fè pou manje? Ebyen, ki demach ou panse ki ka fè la? Pa gen anyen non, pa gen travay. Waw. Pa gen anyen. Pa gen travay. Èske an ou menm ou kwè vre ou chèche travay? Gras a Dye, m chèche. M sonje te gen yon lè yo te di Ozetazini te gen yon grangou. Tande kodèn ap tonbe pip, pip, Ayiti menm. A e bal nèg yo k ap tonbe. Monchè, Bondye ka fè tout bagay. Bondye ka fè tout bagay. Bondye ka fè tout bagay. Jan l te fè l pou Etazini an, enben l kapab fè l pou Ayiti. Gendwa se pa kodenn ki tonbe ann Ayiti, men gendwa se yon lòt bagay ki tonbe ann Ayiti. Sèlman, nou bezwen plis moun ki kwè nan Bondye. Otan de fwa n gen plis moun ki kwè nan Bondye, Bondye ap fè de mirak pou nou. Ou konprann? Men, majorite Ayisyen pa kwè nan Bondye. Ou konprann, frè m? M konprann, wi. Monchè, m swete w kwè, wi, papa. M ap kwè. Men, yon mirak m ta swete pou Bondye fè kounye a la. Kòmsi kounye a la pou Bondye fè yon mirak? Monchè, l pa enposib. Men, ban m di w, Bondye fè tout travay li a tan. Menm si w wè l pa fèt kounye a, men l ap fèt nan tan l dwe fèt, frè m. Pa di m la, jan m wè w ap defann Bondye a la, pa di Bondye pa met kòb nan pòch ou non. Oh! Kounye a, ou ta renmen konnen èske l met kòb nan pòch mwen? Èske menm sonje te gon lè pastè a t ap di konsa, ou dwe pataje moun ki bay la, Bondye ap ba l plis. Ou konprann? Men kounye a e ou menm? Monchè, pou byen di w, pi gwo bagay Bondye te ka fè pou mwen, se ban m souf de vi a. Ou wè m gen lavi, ann imajine kantite moun ki mouri. Se pa paske Bondye met lajan nan pòch mwen pou m pral di, m pral defann Bondye. Men yn fwa ke l ban mwen souf de vi a, m gen dwa pou m defann li. Yn fwa ke m rekonèt kapasite l, li ka fè tout bagay, m sipoze defann li. E mwen, kounye a, e mwen k grangou pandan 3 jou a. Oh! Èske sa m wè a se sa? Sa yon enkoni? Bondye, m ap pran chans mwen. M ap wè si beng lan li menm nan pa twò move. Salut beauté. Bonsoir. Silvouplè, ou ka akòde m 2 minit? Non. Souf de vi sa m manje. Monchè, m wè kote w vle rive wi frè m, m wè kote w vle rive. Monchè, antouka frè m, e sèl bagay m te kapab di w, kwè nan Bondye frè m. Kwè nan Bondye. Ou wè, yn fwa ke w kwè nan Bondye, tout kesyon sa w ap poze m yo la, w ap tou jwenn repons avèk yo. Ok frè m. Men, pa gen pwoblèm, m ap rive kot pè a, paske wè pè a nan jaden an la, se kot pè a m t ap bay tout pawòl mwen, tout trik mwen menm pale m pa ka pale a. Pè a t ap, li pa t ap kite m vire pou l pa ban m yon moso patat. Ou menm menm, e pawòl, pawòl, Jezi, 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 pandan peyi a ap fini. Mezanmi, m te kontan wè w frè mwen. Kidonk, pawòl yo pa enpòtan? Bon, m pa di yo pa enpòtan non. Ou konnen, m tande yo, men yo pa ple vant mwen. Ebyen, ok frè m. M swete Bondye beni w. Byen ale frè m. Dakò zanmi. Ok, ok, ok frè m. Byen ale. Bondye beni w. Ok. Waw, Bondye. Ou wè lòm, pou sa m konnen w ka fè Bondye, pou jan m konnen w gen pouvwa, pou se sa frè a di, on nèg ki te legliz deja wi. Bondye antouka padone l wi. Jezi m konnen w gen gras, ou konn fè gras, fè l gras. Paske pou sa nèg sa di la, se bagay pou ta tou kondane l wi. Nèg ki te legliz ki konn ap preche wi. Antouka, antouka ou se Bondye, ke volonte w fèt. Banm di w. Gen yon ti pwoblèm wi kounya la. E la m ap rive m pa rive two lwen pou m al pote bagay lan pou papa m. Papa m li menm, li se yon granmoun ki degoutan anpil, m pa ta vle pou si l ta wè m ansanm avè w pou l panse yon lòt bagay epi pou l al akeyi w mal. Pou rezon sa w ap oblije tann mwen la epi pou m pa pote bagay lan pou ou. Men èske ou pap fè anpil tan, ou gen pou vin? Men non m pap fè anpil tan non. Dakò. Shit! Nan John, èske sa se kou pa m? Nenpòt jan, fò m kase. Depi l tounen, nimewo, fòk nimewo tonbe. Epi tout bagay, 10 4. Nan John, sa se kou pa w. Sa se chans pa w. Pa gen deba sou sa. Konpè, lè m di w sa konpè, se travay sa, wout sa, se wout pòy. Wi. Sa se wout pòy. Bonswa cheri. Oh. Papi, men kafe a wi. Ou resi vini atò. Wi. Bon, kounya la, konpè, gade men. Kenbe sa pou mwen. Prete mwen sa. Konpè, sa se kafe a, e m te di w ya ta pral vin avè pou mwen an. E, ou konnen nou pa ka bwè l nan solèy la. Ok. M ap mache, w a vin jwenn mwen, tande. Anben. Anba ti pye mango a. Anben, jan m wè a konpè, ou genlè pa fè anyen dè kafe a ou te Papi, ou konnen m prale nan rankont lan. Lè m fini la, wè pita. Anben, ale pita, mwen ale. Konpè la m di w sa. Se ti nègrès mwen wi. Anben, al degaje w, al degaje w. Moun ma vle a wi, la pran. Ok, ok. Konpè, n ap vini wi. Anben, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap vini. M ap vin jwenn ou, m ap vin. Ok, ale tande, pitan wi. Gade, pa pale ak ti gason non. Gade, pa pran bagay atè mete nan fèy bèk a w. Wi. Ok, ok, pitan wi. Ni ou ka pale nèg ou depase w. Alò, jan m te vin di a, mwen.